Bonjou, bonswa tout entènot nou yo, tout entènot Haitian News yo ki toujou la k ap sipòte nou, k ap sipòte chanèl la. Nou di w yon gwo bonjou, yon gwo bonswa, depandaman lè w pral tande ti videyo sa. Ti videyo sa nou fè li pou nou kapab kontinye avèk enfòme w de zen sa a ki ap fè gwo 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 aktyalite sou rezo sosyo yo. E nou konnen D-Perfect, aprè l te fin fè yon tweet. Donk tweet sa a mete D-Perfect nan pawòl anpil. E sa k vin pi bèl la jodi an la a, Blondy Ferdinand ki se, m kapab di fiyanse D-Perfect, mete bouch li nan koze a. Se sa nou pral fè w viv la a, kote ke nou pral montre w ki yon pòs Blondy fè sou Facebook, sou paj Facebook li an. Donk nou pral fè w viv pòs sa a, e sesi fè w viv kèk kòmantè ke moun t ap fè anba pòs sa a. Donk rete branche pou w kapab swiv zen sa a avèk nou, e sesi nou menm k ap fè ti videyo sa a pou ou, n ap poze tèt nou kesyon, kote zen sa a ap rive? Pa bliye ke aprè D-Perfect te fin fè pòs li an, e sesi li gen youn nan ex li ki se Betty, e ki afiche l trè byen, ki fè konnen ke li se yon lesbyèn, e sesi e te reponn D-Perfect e di yon pakèt bagay via relasyon ke l te gen ak D-Perfect, e sesi li di se avè l espesyalman D-Perfect t ap pale. E nou wè tou Betty pa t sispann pale de tout sa l te konn fè pou D-Perfect, e sesi e yon pakèt koze. Donk videyo sa yo sou chanèl la deja, ou menm ki pral gad videyo sa yo, ou gen dwa poko gade lòt videyo sa m ap pale w yo, tout sou chanèl Haitian News TV an. Donk ou kapab kontinye sipòte nou, kontinye gade videyo nou yo, e ou pap regrèt, n ap toujou la pou n enfòme w. Donk sa ki pi bèl nan zen an, se paske aprè tout Betty te fin fè entèvansyon pa l, e Betty, sa Betty pral fè ki pi bèl, Betty afiche l avèk mari l ki se yon fi parèy li. Donk nou pral fè w viv, n ap mande w pou rete branche, san nou pap bliye mande w, ou menm ki pral fè yon rankont avèk chanèl sa pou premye fwa, se Haitian News TV, se yon chèn ayisyen. Donk nou ap mande w pou pa ezite, pa ezite kite yon ti like pou nou. E sesi, ou menm ki poko abòne, abòne. E pa bliye pou aktive klòch de notifikasyon pou chak fwa n lage yon ti videyo pou kapab jwenn li. E mèsi difèt ke w ap fè sa, e mèsi anpil anpil a chak moun ki toujou sipòte nou. E se sèl fason w kapab sipòte nou. Nou pa mande w lajan, nou pa mande w anyen. Sèlman lè w gade ti videyo nou, kite yon ti like pou nou, e sesi. E ban nou yon ti pataj, e sesi. Ou kapab abòne ou menm ki poko abòne. E nou panse ke ou pa bezwen fè anyen pou nou ankò, se sèl sa ou kapab fè pou nou, pou kapab ede nou. Nou pral fè w viv rapidman gwo zen sa a e entèvansyon Blondy Ferdinand fè aprè tout entèvansyon 2 moun sa yo, D-Perfect avèk Betty. La, kounya la, se pòs sa nou pral fè w viv la, kote ke Blondy te poste e fè pòs sa a sou Blondy Ferdinand Shop pwen kòm. Men sa l di, Mwen kwè nan ou, pa paske w bò kote m, paske w pa pale twòp. Ou pa janm bouke, ou travay san rete, ou bouske jan w kapab. Donk, m pa byen fin li pòs la, nou menm n ap fin li l. Donk, n ap fè w viv tout rès pòs la nèt. Donk, ou menm ou pral li l pou kont ou. Donk, se konsa Blondy Ferdinand te reyaji. Aprè sa, nou pral fè w viv kèk kòmantè, kòman moun yo, yon seri moun t ap entèraji anba pòs sa. Nou retounen, nou pral fè w swiv yon premye kòmantè, kote ke se Franslè Jean ki fè kòmantè sa anba pòs Blondy an, kote ke li di, Mwen ta swete D-Perfect pa fè Blondy wont, paske 90 pousan ayisyen ap priye pou sa pase mal, pou yo ka ri nan malè mesye dam sa yo, depi yon moun kite se zonbi ayisyen yo lage dèyè w, ou gen pou fè tout vi w ap pale kont. Ann swiv yon dezyèm kòmantè. Se Isabelle Martinez ki di, Chyen ak madanm sa a, mwen pa konn kiyès ki pi sanwont. Ap viv an reziyasyon, toujou ap viv, fè moun kwè se yon bèl lanmou l ap viv, ap fè ti jwèt, lamourèt, vin ekri bèl diskou, granmoun ki soufri maladi damou nan granmoun, eksetera. Donk nou wè pòs la, n ap li l. Donk se konsa Isabelle Martinez te reponn anba pòs Blondy Ferdinand. Donk mezanmi, bagay la rèd, bagay la rèd. Rete konekte, nou pral fè w viv kèk kòmantè toujou. Donk pa bliye ke ou sou chèn pa w la ki se Haitian News TV, chèn ou renmen anpil la. Donk pa bliye timoun, n ap toujou la pou ou jiska lafen. N ap kontinye fè w swiv zen an, men kòman Pierre Johnson te reponn anba pòs Blondy a. Se konsa w t ap ranje yon ranje pou Kadilak, bò l tout kote an verite, m pa kwè nan lanmou sa menm a 0.0 pousan. Sa se yon lòt fanatik ki te lage kòmantè sa anba pòs Blondy an. Mezanmi, nou pral fè w viv yon dènye kòmantè pou nou kapab fini ak ti videyo an. Rete branche. Nou retounen avèk dènye kòmantè a, jan m te anonse w li a. Donk, se Jay Marcus ki fè yon kòmantè anba pòs sa a. Donk, men kòman l te reponn, Tèt frèt cheri, kite madivin sal la radote, nan lanmou laj pa enpòtan, depi l pa minè, kite Betty nan fwaye, m pap di bagay sa a, epi timoun la li rès la pou kont li. Donk mezanmi se konsa zen an ye la, donk mezanmi mwen fini avèk ti videyo an, mèsi anpil ou menm ki t ap gad ti videyo sa, pa bliye kite yon ti like pou nou, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl Haitian News TV an, ou pap regrèt, n ap toujou la pou nou pote bèl ti videyo pou ou pou kapab satisfè w. Ciao ciao tout moun, bonne journée. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.